Poukisa kay la gen frèt konsa? Oh! Kay la frèt tankou koton. Kote Mòdò? Mòdò! Wi, Dò, men mwen. Oh, ban m pale. Oh, bonswa cheri. Kòman nou ye? Nou la. Sa w pa resevwa? Ah, mwen resevwa cheri. Oh, gen yon bon bagay la? Gade non, Mòdò. Pran ti patat sa yo, men yo. Pase yo nan dlo kounye a pou pote yo pou mwen. Ebyen oke cheri, nan dlo di m pase yo? Pase yo nan dlo kounye a la pou pote yo pou mwen. Dakò cheri. Kote Dada? Men mwen wi papi. Chita m pale ansanm avè w. M wè ou kòmanse demwazèl. Se tou nòmal, mwen wè li enpòtan pou m fè ti dyalòg sa a avè w. E pa vre? Wi, papi. Papi Dò di m lave ti patat yo pote ba li. M ap lave yo. Li di m pase yo nan dlo. Bon, kòm m te di w si w tèmine, m t ap voye w nan zangi a, nan bouchi. Zangi, papi? M pa pral nan zangi mwen menm. Se vre? M pa vle zangi. Ebyen, m t ap voye w nan mè. Pito se mè. Cheri, men patat yo wi. Oh. Kòman manman w fè pote ti patat sa yo tou vivan pou mwen konsa? Cheri, ou di m pase yo nan dlo, m pase yo nan dlo pote pou ou. Oh, ebyen manmi gen rezon papi. Hey! Lo, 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 lo! Tou vivan l pote yo wi. Ebyen l gen rezon se pase nan dlo, l pase yo nan dlo. A di manman w pa konprann lè m di pase nan dlo, se kuit pu kuit yo e nan dife pu pote. Ebyen cheri, se ou ki pou te di m te kuit yo, ou di m pase nan dlo, m pase yo nan dlo, m pote ba ou. Mwen ba w pran dife ou kuit ti patat yo ou pote yo ban mwen. Ebyen oke cheri, talè. Oh! Ou poko pran kote manman w non? Eh, bò kote w m ap pran. Wi. Bon, Dada, pou jan m wè jenn gason kounye a ap sèvi, se pran timoun yo, se pran yo e souse tankou kòk, epi lage atè. M pa vle pou al nan fè rankont avèk jenn gason nan lari kanpe a de a pale. Kèlkinanswa jenn gason w ta twouve nan lari a, Dada, nan lari a pa salon lakay mwen. Sou plas piblik yo pa salon lakay mwen. Men salon lakay mwen. Ou tande? Ebyen, pa gen pwoblèm, papi. Kèlkinanswa jenn gason an, mennen l ban mwen pou m fè ti dyalòg ansanm avè l. Dakò? Wi, m tande. Ebyen, se ou k di m. M ap mennen l. Dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kote Mòdò? Men m al nan kou. Wi cheri, men mwen. Kote Dada pral nan kou, e kote ti patat yo? Yo poko kuit, lè Dada vini Dada ap manje. Bon, e ou kite mwen sèl k ap redi pou m pran swen Dada. Men cheri, se pa mwen ki dife an non, m t ap tann li yo kuit avan m pote pou Dada, lè Dada vini Dada ap manje dò. Ok, mami. Ale. Enben, be careful, wi. Ok, orevwa, Dada. Papi. Ok. Mòdò. Wi, Dò. Depi nou jèn, poko janm fè w kado. Depi nou marye. Kisa l ye la, cheri? On mont. Kot pou m mete l? Nan men w. Tache pou mwen, cheri, tache pou mwen. M wè li nesesè. Si lè nou te jèn te konn fè w kado, e pa lè m kòmanse granmoun de je m kòmanse take pou m pa fè w kado, manman. Ok, cheri. Se bèl lè pou Dada te la wi, te ka ba w egzanp sa a wi, Dò. Mèsi, cheri. Ok. E nou pral nan jaden an, Dò? Nou pral nan jaden. Enben, ok, cheri, ann ale. Dakò. Kote Nèsfèy? Nèsfèy? Oh! Nèsfèy? Fò pa al lekòl. Ah, vye lekòl nasyonal sa a twò lwen mwen, m pa ka al lekòl. Vye lekòl nasyonal twò lwen? Wi. Ou tande gon peyi ki mache san edikasyon? Kounye a e nan sa w ap di sò la, Nèsfèy? Wi, ou bon. Enben, ann al pran de pye zèb avè m la non. Men tonton w anmèdan tonton. Bon tonton ou wè lapli pa menm janm tonbe kounye a ou rete la gad jan w fin granmoun nan kesyon jaden jaden tout tan. Mwen granmoun nan Nèsfèy? Ah oh ou wè w fin granmoun nan kesyon lapli pa menm tonbe ou rete la jaden jaden m pap ka ale tonton. Tan djòlò gou patat yo e nan syèl yo konn soti yo tonbe sou tè? M pa di sa non tonton. Ou pa prale? M pa prale. Ou pa prale Nèsfèy? Non. Nèsfèy, ou pa prale? Deyò Nèsfèy. Nèsfèy deyò. Deyò Nèsfèy. Deyò. Deyò. Ou mèt tann mwen la, m pral pran valiz an. men, men, deyò. Pa janm fouye pye w la. Pa janm fouye pye w la ankò, tande, sanzave. Jenn gason, jenn gason ap gate sanm wi mesye. Sanzave a, sanzave a pa bay lekòl, li pa fè anyen. Tande mizik, m pa konn sa li tande, sa mizik bay an Ayiti. Kite m pase pran ti kreyòl nan lòt bò a pèp la pran de bout avè m. Ti kreyòl o! Wi! Ti kreyòl! Wi! Ti kreyòl! Wi! Ann al pran de bout avè m! Ò, m la pa Lèje. Wi! Enben, se pwofesyon m. Ou pa gen w ap fè la? M pa gen m ap fè non, Lèje. Ann ale non. L ap fè m ben. Ann ale non. L ap fè m ben, wi. Ok. M al pran de bout avè w la, l ap fè m ben pase m pa gen m t ap fè. Ok, ok. M pa gen m t ap fè. On sanzave. Ou pa ka pa peye m non, Lèje. M ap peye w, on sanzave k gate san m konsa, wi. Ki moun li ye? Vye nèg yo bay pou Nèspèy la. Enben, i bon, si l te la, m pa t ap jwenn djòb la. Okipe. I bon, wi, si l te la, m pa t ap jwenn djòb la. M ap tann li. Si l te la, m pa t ap jwenn li. Fò w ban m bon sèvis wi papa. Non, m ap ba w sèvis. Ou konnen. Ou konn konbyen m travay se 10 dola. Mesye. Bon, ti kreyòl ap kòmanse ede m ranmase sa yo paske jaden an prèske pare wi. Ok. Bon, e sa m wè la wi, Lèje. Bon, pa gen gwo travay non, ti jennonm nan pa vin ede. E m pa konn sa li te fè menm. W ap ede m ranmase ti kreyòl. Wi. Ranmase menm? Ranmase. Ranmase kijan? Men met wa nan bò, nan bò. Non, ou konnen m pi fò nan sekrè m. Ok, ok. Lekòl la twò lwen mwen, li pa menm mete m tou pre lekòl la. Kounye a e deyò li mete m, m pa menm konn kote. Sanzave a pa vle fè anyen sèl tande mizik mete l deyò nan kay la. E rap nèg anwen, e rap kounye a peyi a vin gate kounye a. Tout ti jèn yo lage yo nan rap. M mete l deyò nan kay la. Nan rap. Sanzave ye. Misye deyò? Ah! Mete l deyò. Si te la m pa t ap jwenn djòb la alèz. Wa. Travay ti kreyòl, travay ti kreyòl. Peyi a sanble gen fomi lèzi. M pa tèlman non. Gen fomi lèzi. Fomi ap mòde w. Bagay sa w k ap mòde m konsa, sa w ye? M pa kwè, m pa kwè ti kreyòl. Bon. Lèzi, m fin travay. Ou fin travay? Wi, m fin travay. Ou gentan fini? M fin travay. Mesye o. Pale m lajan m. Sanzave a men. Se pou 10 dola m t ap travay wi Lèzi. M ap ba w lajan ti kreyòl. Pale m lajan m. Lajan w pa janm pa tout kote. Se pou 10 dola m t ap travay wi. Ki 10 dola sa? Pou 10 dola m t ap travay. Ki 10 dola? Ki wotè w ti kreyòl? Lajan pa te vin de wotè. Bon m te lage 10 dola nan men w, sa w konnen w t ap fè avè l? Se pou 10 dola m t ap travay, lè ou mèt pran l. Ti kreyòl. Ou mèt pran l. Dat frekan ti kreyòl. Ou mèt pran l. Deyò ti kreyòl. Ok. Deyò. M konn ba yo, m konn ba yo. W ap mete m deyò vre. Deyò. Men m konnen, m konnen. La, ou wè, lajounen pou ou, Lannuit pou mwen. N ap manje. Jaden an bezwen. N ap manje mwatye pou mwatye. Jaden an bezwen zonbi. N ap manje, n ap manje jaden mwatye pou mwatye. Jaden an bezwen zonbi. Deyò ti kreyòl. Kòm bannann, ti bannann yo bon tou. Tèt aran, m a fouye avè w, m wè yo. Sanzave, m bezwen zonbi pou jaden an tou. E sa w te vin mennen m vin fè la? M ba w di kou di pa kot pou ou. Ok. Ok, Nèsyè. E Nèspè ki mete m nan, e Nèspè ki mete m nan bay sa ti kreyòl la. M poko wè moun afre konsa ke ti kreyòl menm. M ap pran l. M ap pran l. E Nèspè ki mete m nan bay sa yo. Pa okipe l. M ap jwenn avè l. Ann ale, ann ale, mwen mete w nan wout men. Mèsi anpil, bouzen. Ah, toujou pa gen pwoblèm sa menm. Oh, oh, pitit, se kè nou kontan. Ay. Oh, oh. M pa konprann non. Nan move fim. Manmi m grangou wi. Ou grangou pitanm? Bon ou tou grangou, tout ti machandiz yo moun yo fin achte yo nan menm kredi, men li de twa ti lam m rete la sèlman avèk de ti branch legim pou m ay vann. Kounye a m gon mesye ki di m bò anba a la, m ap pase bò anba a nan kanton an, m ay touche lajan an tande pitanm. Ou bay dè lajan? Wi m bay dè lajan an paske ou grangou fò w manje, pa vre? Se pa vre, moun pa menm dwe manje non. Moun yo achte tout ti bagay yo kredi nan menm pitanm. Ou mèt met men sou kò manmi ap vini ap manje pou ou tande cheri, ou mèt tann mwen la tande, m ap vini tande pitanm. Ou mèt tann mwen la m ap vini tande cheri. Ok, m ay vann de ti sa yo chouchou, m ay vann de ti lam sa yo, epi m ap tou pase pran lajan nan men moun ki dwe m yo, epi m gon mesye bò anba k dwe m yon ti kòb, m ap tou ay pran l, lè fini, m ap pot manje pou ou tande pitanm. Ok pitanm m ap vini. Mesye sa peye pipe m jodi a, jodi a e dènye jou pou m touche lajan, m pa fout dak non. Mesye a di. Pitit an palan de sa, sa pou pitit sa t ap fè jodi a la? Mwen m te wè nwa. M avèk de tout bagay. Epi kijan l t abiye la? L pa menm skinny menm. Se tout nwa. M sezi wè l. Menm soulye pwofesè a pa. Bon medam. Menm tèt pwofesè a pa skinny. Kite pawòl fò tantine. Bon, kisa n ta renmen ye demen? Paske w toujou di fanm ayisyèn pa janm anyen nan sosyete a. Ki rèv nou? Rèv nou? Hey! Yè swa m pa t dòmi, m pa t fè okenn rèv. Bon, mwen si m te dòmi, m te konn fè rèv, m t ap gentan ban nou boul la deja pou nou te bay manman nou, menm manman nou pa janm. Hey! Se pa de rèv sa pitit, ki objektif ou? Kisa w ta renmen ye demen? M panse se rèv sa. Bon, pale non. Mwen m ta vle ale nan dwa Gonayiv. M al mouri Gonayiv. Oh oh, al mouri nan dwa Gonayiv? N ap bezwen w pitit, oh al mouri. M ap pran l nan kontab la. E ou Dada? Bon mwen menm pitit, papa m gen plan pou l lage m nan zangi a nan bouch li. Nan zangi? Menm mwen m sezi wi. Ah papa, papa la bon bon kote paske lè w vann zangi sa an ewo ou touche anpil kòb. Fòk bon kote l la. M toujou sou rans. Epi sa k pi bèl la, li di menm nan mè si gen chans l ap voye m. Tankou m al nan mè pito. Ah petèt mè de fanmi pitit. Tanke pou al nan mè pito al nan zangi a pito zangi a antre plis bras li antre plis kòb an Mwen menm, 7 an nan medsin nan dirèk m pwale. Ou konnen. Bay moun yo piki tèt anba. Oh wi, fòk gen sa ladan l tou pitit. Ehe piki tèt anba, sa tèt anba. Bon l pa menm aprann anyen menm. Sou rans li ye lekòl la. E ti gason sa ki te pase lotrejou ki te di nou bonswa ou salye m pa tande sa l te di a. Pou kiyès li te pou kiyès li te di bonswa sa? Ah m pa konnen. Petèt se ou menm se ou ki enterese de sa. M pa enterese, se Nawin ki enterese oubyen Dada. Non se pa mwen menm. Pou Dada, pou Dada. Se pa mwen menm non. Pou ou li gen zye men li pa t gen zye pou li. Antouka medam se pa mwen menm. Bon m ap jete m wi. Paske mòde a ka gita ap pale la ou konn yo jalou. Papa w son kolye l ap fè jalou pou tout bagay. Ah medam ay. Pa di papa w sa non. Ah m pa okipe w. Ah m wè w, ah m wè m kouri, e mwen konn ap plede ak ou te dwe a. On pipit kenbe mwen. On pipit kenbe w, kòman pipit kenbe w la? Bon ou wè m ou leve kouri don pipit kenbe w. M leve kouri. Wi ou leve kouri, jodi a dènye jou pou m touche. M pap soti la san m pa touche. Ou di m ap kriye grangou, lè ti ankò lajan w nan men w fin manje sa w t achte yo, lè fin ou pa vle peye, w ap peye m. Jodi a dènye jou. E bon pipi w ap kenbe m? On pipi, on pipi, e pa pipi a se k te kenbe w. Kòman fè, kòman Doum fè frekan konsa? Pa pale avè m, lajan m pou ban mwen, m pa gen okenn bagay, pa pale avè m. Desalin mouri? Se pa Desalin ki mouri, lakoloni k pran dife, lòt se nan enfeksyon k pran l mouri. Li te malad? Antouka, m nan tout pale anpil sa, ban m lajan m. Ban m telefòn nan mwen. Peye m, peye m pou m ka ba w telefòn nan, peye m. Kon w peye m m ap ba w telefòn nan. M pa t vann ou pou 3 mwa non. Men ban m telefòn nan. Ban m lajan m. Men telefòn nan. Ban m lajan m epi pou m ba w telefòn ou. Ban m telefòn nan. Ban m lajan m. Vòlè. M pa gen dwa janm vann ou kredi ankò, visye. Lafrans dwe Ayiti. Ayiti dwe Lafrans. Moun anba nan kote sa kredi ap rakonte w detay. Mesye wo, ou wè moun k ap peye, ou wè moun k ap achte kredi, yo tèt chaje. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye ti madmwazèl? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen byen wi. Sa fè lontan wi m pa janm wè w poukont ou nan zòn nan paske m konn wè. Ansanm ak manman w oubyen w avèk elèv yo. E m kontan anpil paske m ta byen renmen konn kòman w rele. Se enposib sa. Paske papa m ban m yon prensip, li di m jenn gason nan kanton an, kenenpòt yonn nan nou ki ta rele m, se pou m di nou pou nou vin nan salon lakay mwen, paske pa ban m dwa pou m pale nan lari. Bon, m te ka ale vre, men m pa konn kòman w rele. Lè m rive lakay ou, pou ki moun m pral mande? Enben oke. Non pa m se Dada. Oke, Dada. Wi. E kòman papa w rele lè m rive pou m ka mande pou papa w petèt? Papa m rele Ton Dò. Oh! Jan w di m granmoun sa jalou, li p ap fache? Bon, m pa konnen. Enben oke, pa gen pwoblèm non. M kontan Dada paske w te pale avè m. Bon, ou pa di m kijan w rele non. Oke, mwen m se Nèstè. Enben dakò Nèstè. Dakò Dada. Oh, Dada. Bonswa, manmi. Bonswa, Dada. Kòman w pase jounen lekòl la? Ah, trè byen, manmi. Sa yo te montre w jodi a? Ah, anpil bagay. Yon pwofesè bib, wi, ki te vini, ki t ap fè pale. Bib? De kisa yo te pale? Ah, t ap pale m de la kreyasyon. Oh, men ou konn bon bagay, pitit, jodi a? Wi, anpil bagay, manmi. Oh, Dada, ou pa tande dlo ap bougonnen nan wout la, pitit? Oh, sa Papido genyen, manmi? Sa k konnen? Fè atansyon pran dò, non? An nou swiv pou nou wè. Oh, cheri! Bonswa, papi. Kòman nou ye? Nou byen, sa w gen konsa a? Chita, chita, cheri. Kòman nou ye nan? Nou la, cheri. Nou byen, wi. Bon. Kenbe kò, cheri, kenbe kò, kenbe kò. Kote chèz yo ye isi a? Ou konnen bò jaden an nou vin chita, papi. Twòp chalè andedan kay la. Dèyè m rive? Ou rive. Rive. Ok. Kòman se jounen an, cheri? Bon, nou la. Sa w gen konsa dòmi w anlè anlè, sa w genyen? On vwazen m achte de ti patat nan men l. Oh! Bon, li sezi telefòn. Ki ti patat yo ye, cheri? M potko gen kòb pou m ba li. Bon, li sezi ti patat. Ki patat yo ye? Ti patat nou te manje nan kay la. Se enposib sa, manmi. Oh, se kredi m t achte, m potko peye yo. Bon, apèn w ap leve yon ti jèn tankou m nan kanton an papi yo achte kredi. Dan sa m di w, m mande w pou w achte kredi nan kanton an? Pou m te rete grangou. Menm lè se grangou touye moun dò. Bon, pou sa l fè a, bon, m pap janm achte kredi ankò, non. Pi gwo jan mache fè moun nan kanton an kredi, paske m toujou di konsa, lè nou gen timoun n ap elve nan kanton an, se valè timoun nan nou dwe fè avan. Èske w tande dò? Pi gwo achte kredi ankò, papi. Èske w tande dò? Ou konn sa k rive? Pandan m pral rankontre m wè, kounye a m fè yon ti kouri. Oh! Lè m pete kouri, ay, l ap veye m. Ah, m tonbe avè l je pou je, pop! Li pa ba w kou? Kounye a m di e pipi m te genyen k fè m te kouri. Ah, ok, apre sa w peye? Ah, m manke pete je. Pi gwo achte kredi ankò, tande, w tande sa m di w la? M p ap achte kredi. Ebyen ok, mèsi cheri. Ebyen an palan de sa, papi m gon bagay pou m di w. Oh, Dada, pase la non, pase la pitit. Kisa la? Non, m bon la wi, manmi. Kisa l ye? E, ou konnen avan yè ou te pale m de yon bagay. Nou de a. Oh, kisa l ye la Dada? Non manmi, papi te di m konsa, kenenpòt jenn gason k ap pale avè m nan kanton an, se li menm pou m di sa. Oh oh, dan vovo wè fè bagay sa vre ou menm? Non, jodi a pandan m ap sot nan kou a manmi, epi ti zanmi yo nou fin, yo chak al lakay yo pandan m ap vini epi m rankontre yon ti gason bò wout lan. Ok, men èske w pa t bay prensip yo? M ba l tout prensip yo papi, li menm di m l ap vin kote w. Oh oh, Dò, sa m tande la Dò? Pa wè Dada dèdè nan lari a. Bon, mandan mwen wè l nesesè, Dada ap leve, m pa vle pou lè nan fè frekantasyon, donk nan lari. Se tou nòmal si jwenn yon moun k ap pale ansanm avè l, donk pou l mennen l nan salon an. Men Dò, Dada tout timoun, Dada pipi nan kabann la, Dada poko menm ki, oh oh, kot bagay sa soti Dò? Enben, an nou bon, fò timoun yo tann li manmi. Ki tann ki sa, m p ap dakò nèg antre anndan kay la menm, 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 ditou, ditou, ditou. Madanm, yo ka pale, m pa vle se nan lari a pou Dada ay kwense pou pale, madanm. Yo ka fè ti pale nan kay la, sa pa anyen, se jèn timoun yo ye, fò yo pale, madanm. Lè yon nèg yo vin lakay ou Dò, vin poze pou ti, èske daprè ou menm, konn se bon bagay y ap regle? Bon, m gen bon je, bon, m ap ka idantifye. Ou gen bon je, ki bon je? Èske yon pitit pa ankò bezwen Dò? Madan, je m prèske fèmen, M vle pou m gen yon pita pitit. Oh, kòman, mwen kal je w ap kale gade m pa ka gen yon pitit ankò dò, di m non. Madan pitit ou pa, pitit mwen, pitit ou, pa vle di pita pitit non. Non, non, Dada twò timoun se lekòl Dada se mwen ki pou bon dezyèm pitit ou bezwen pitit dò. Bon, se bon, donk fòk timoun yo pale madan. An on ti jan cool pou Dada, m pa vle nan kwense Dada. Non, m pa nan cool, depi se pou pitit mwen m pa nan cool, m pa dakò gason vini nan kay la menm pou Dada dò. Bagay sa m pa nan lè antouka pitit byè pou m al la pran vè ak tout Dada m ale. Oh! Kòman madan eklere? Apa madan edike tèt an wi. Dada pa la. Bonswa. Bonswa. Se kiyès ou bezwen isi a? An bon, se avèk Dada mwen te rankontre nan lari a, li te di m konsa, se kote w pou m vin pale avè w, m kwè ou se tonton? Wi, mwen se tonton. Ok, m te di vin kote w pou m pale avè w, e se kote w pou m vin pale si m ta bezwen pale ansanm avè l, se pou m vin kote w wi. Wi, egzakteman. Desfèy, jiskaprezan, m poko ka ba w chèz. Paske isi a, se mwen menm Mandò avèk Dada ki pou kraze chèz. M poko ka ba w chèz paske m poko konn paran w. M poko konn paran w. Antouka, Nesfèy, menm jan ou te tande Dada di a, donk, si w bezwen Dada, se mennen paran w. Dakò? M te gentan pale Dada. M di kèlkilanswa jenn gason li ta twouve nan lari, se pou l mennen l ban mwen. Dakò? Paske jenn gason kounye a, se pran timoun yo tankou kann, se souse lage atè. Mwen, afè bagay sa, m pa ladan l. Donk, m plis vle pou mennen paran w. Dakò? Enben oke. Oke. Gade ale non. Gade kòman l saj. Li byen dosil. Gade non. Ay pa fasil non. Li saj. Dlo a jele, li jele. Dlo a jele. Dlo a jele, li jele. Ok, mèsi anpil. Dakò. Mesye, gad jan dlo gou mesye. Bon m al pran 2 ankò. Dlo a jele, li jele. Ok, mèsi. Dakò. Dlo sa gou anpil wi. Yo, ki dlo dlo sa ye? Dlo frè Vincent wi frè m. Ban mwen 2 ankò. Ok. Ok, mèsi anpil wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Wi. Si mwen la m ap vann. Tonton! Tonton! Se genlè tonton nan jaden an, bon m al kote l bò. Tonton! Ton Lazè! Ah! Bonjou tonton! Kòman w ye? Pa pli mal non tonton, e ou menm kòman w ye? Ah, n ap debat. Fò w dòmi nan raje, m pase lòt bò a kote w la m pa jwenn ou non. M fatige, ti kreyòl sot ede m pran 2 bout la. Ah, ok, ok. M fatige. M te pase. M manje kò a. M te pase kote w lòt bò a m pa jwenn ou. Sa k gen? Gen lanmò? Non, e pa lanmò non tonton. Aksidan? Pa gen anyen. Tou senpleman, ou konnen pandan n nan zòn nan, m te rankontre yon ti pitit, epi pandan m renmen li, konsa tou li renmen m, epi papa l te mande li ta renmen rekonèt mwen. Lè m al kote, li mande pou m mennen papa m ak manman m. Li mande pou mwen mennen manman w ak papa w? Wi. Ou mennen yo? A tonton, bon ou konnen yo mouri, e sa k fè ou menm vin tcheke pou w te kay prezante pou mwen. An, oke, oke. Mwen menm? Wi. Kote w te rete? Lakay w m te rete, tonton. Ou te bezwen ay ben lè w te soti a? E pa anvi ay ben, tonton. Ou bezwen m pou m ay prezante pou ou? Wi. Hein? Wi, pou w ta prezante. Mwen ka bay prezante pou ou a. Gade misye, mesye, mwen menm. Kèt mesye. Gad sa tonton fè m mesye. M vin kot tonton pou l al prezante pou mwen e kou misye ban met sou sa mesye. Ki gad yon pwoblèm mesye. Jan ti pit sa renmen m menm papa l oh Bondye. Fuck! Tonton pa ta fè m sa mesye. Sèl sou li m gen espwa pou l al prezante pou mwen. Oh. Antouka. la, tonton li ye pou l prezante pou ou, gade sa l fè. Olye sa se kwi ban w. Bon, m dwe a manman nan vi sa a menm, pwoblèm ye nèt. Bon, sa m ka fè lajan? Oh, Nèsfèy, sa k ap fèt menm? Sa w tris konsa menm? Wi. Apa w ap kriye menn? Ah, ou pa konnen menn, on timoun mwen kote m tèlman renmen, lè m ay kot tonton m pi vin prezante pou mwen. Misye olye sa e kwi ban mwen met sou sa men misye flanke m deyò kòrèkteman nan jaden an men non sèl kout pla manchèt. Tande, bon si m pa t renmen l m pa t ap kriye bon m tèlman renmen l epi sa k dwòl la granmoun nan tèlman renmen m ton dò wi nèg. Ton dò wi. Granmoun sa tèlman renmen m. Ou antre kay ton dò menm. Wo yi mande pou papa m oubyen manman m. Ou konnen yo mouri. May dè tonton m nan pou vin prezante pou mwen. Bay serye tonton m nan, m di w i di e vakabon m ye, i pa bay pran wont pou mwen, i tou pa vini. E sa k fè w wè menm bagay la tèlman fè m mal, ò m pa ka jwenn yon moun pou al prezante pou mwen. Nèg, ti pitit ton dò a, ti dada wi nèg, ti dada i tèlman fò. Pi ton dò wi. Ou antre kay ton dò menm. Bon, ton dò tèlman renmen m, i mande pou m vin ak papa m oubyen manman m. Èske w renmen ti dada anpil? E sa mwen avè l, ou pa janm pran franse. Ou konnen tout pwoblèm gen solisyon? Ki solisyon? Ah, monchè. Ebyen di m li non men. Tout pwoblèm gen solisyon, m pral ba w solisyon menn. Kòm m wè ou gen ti moustach, bon ti bagay pa fouten menn, blanchi yo menn. Lè w fini ou pran fòm yon ti granmoun epi vin prezante pou tèt pa w. E si yo kenbe m? Ah, yo p ap kenbe w, granmoun nan pa wè trè byen. Ah ok ok sa w di a m te ka fè l vre wi. Depi w pran fòm nan, fòm granmoun nan menn, ou makiye trè byen, epi lapè. E si m pase pran yon ti mal bourik epi sèlman m desann anba? Bon, ou fini nèt. Men solisyon an. Ou si di m yon bon bagay tande. Respè pou ou. Al pran chans ou monchè. Pa gen danje m pral fè sa tande baz. Yes, poze. Respè. Epi wa di m sa k pase. Ebyen ok zanmi m m ap ba w nouvèl. Dakò. Manda. Wi, Dò. Bon, ou konnen papa Nèsfèy gen pou l vini la. Kibò? Isi a, fò nou fè ti preparasyon. Fò prepare chèz. Preparasyon pou kisa? Pou moun legliz? Manda. Sè, gade non, fòk gen chèz si misye vini pou nou pale. M p ap ranje kenn kay, Dò. Kay la pa gen anyen, kay la byen prè, sa kay la genyen. Dayè m pa t menm vle moun sa antre nan ras pitit mwen menm. Paske m pa dakò nèg la. Piga w vin fè m wont la non, Manda. Ebyen pa gen pwoblèm Dò, kòm ou di m, men si afè vin sou bò pant. Lè w wè misye vini, papa vini, se pou w on ti jan woule. Woule? Woule, relax. Relax? Si vin sou bò pant, w ap relax ansanm avè l? Gen moun ki nan pòtay la. Dada! Anyen li bouche anndan, epi anyen li pa fè andedan. Kote Dada? E mwen wi papi. Gade non, m tande yon moun nan pòtay la. E gade kiyès ki nan pòtay la. Li ka foul wi. Bonswa. Oh, bonswa ti madmwazèl, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Ok, kote papa w li pa la? Oh, papa m andedan wi, kiyès ki t ap mande pou li? Ok, di se Tonyen. Oh, Tonyen. Kòman w ye ti pitit? Mwen byen wi. Ok, ou se Dada pa vre? Wi. Ah bon, Nèsfèy pale m anpil de ou, e sa k fè m oblije vini la, m vin kot papa w. Ah, ebyen ok, ebyen m pral di papa m sa. Ebyen kouri non. Talè. Dakò. Papa, papa, papa. Sa gen konsa Dada? An Tonyen wi papa, papa Nèsfèy. Ki Tonyen sa? Ka trete Dada pa Dada ankò. Tonyen papa, papa Nèsfèy. Tonyen? Wi. Ah, fè l antre non. Sèlman dò m di piga moun sa vin andedan kay la dò. Ah manmi, fè preparasyon. Di l antre. Mèt fè l antre? M ap tande w menm avèk pitit mwen andedan kay la dò. M p ap di w anyen. Prepare chèz. Pa l ap chèz soti chèz m gade pa ti pi w avèk pitit mwen an. Yon sèl bagay m vle pou woul. Wi m ap koul wi dò. Men men fòde yo vin sou bèl seri andedan kay mwen m pa ka gon sèl pitit pou m li pran anba gwo mal nèg sa mwen an. M ap regle tout bagay. Pa gen pwoblèm dò. Bonswa mesye dam. Bonswa mesye. Tonyen? Men chèz wi mesye. Sa se Manda. Ok, m wè sa wi depi m wè nou, nou sanble. Manda. E kòman kòman nou ye menm bò isi? Bon nou la. Ou konnen nou la. Ki Tonyen sa dò? Pitit Nèsfèy se papa l. Oh, papa Nèspèy? Papa Nèspèy. Oh, oh, wi, wi, se papa Nèspèy. Ou pa chita nèg nan salon kay la dò. Ou konnen madanm pa tèlman two byen, li gon tansyon. Gen de lè li yon ti jan bagay. Ou ka konprann sa? Mwen menm m pa gen anyen sa m gen. M pa gen anyen. Poutèt Dada, oh. Wi, kòman nou ye? Bon, nou la n ap woule, konpè. Antouka, bon, m te gintan pale ansanm avèk miche. Wi, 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 wi. Sa w te di? M di miche konsa, m pa gen ti avadra, m pa gen ti delekant. M fè edikasyon pitit an wen. Wi, wi. M di. Antouka, Dòpè la, ou pale twòp. Anyen k serye ou pa pale. Kisa w ap di la? Ki Dada i te ye? W ap fè Dada, oh. M pale ansanm avèk miche, m di, bon, m pa vle se avè w sèlman m bezwen papa w. Ok, ok, konpè, m konprann. Paske jenn gason kounye a se pran timoun yo tankou kann souse lage atè. Ok, konpè. Mwen, m pa demere nan bagay, e sa k fè m te bezwen w. Men se pou w okipe do. Dayè m di do m pa dakò Dada se timoun lekòl da ye. M pa dakò Dada mennen malere andedan kay la paske Dada poko ka responsab gason. Wi Dada, sa gen? Pra wi k ap boule sou dife a. Ebyen sèlman do veye w m ap vini. Gade non, ou pa bwè ti kafe? Bon, si genyen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen kafe, do solèy la twò cho, pa gen kafe. Ou konnen solèy la kòmanse wo. Solèy la kòmanse wo, pa gen kafe non. M pa bezwen jenn gason k ap vin mòde, souse, lage atè pou vire do ale. Ebyen dakò konpè, depi w wè n fin pale granmoun ak granmoun, se pawòl serye. On sèl bagay, bay miche tout prensip yo, pase di miche konsa, tifi ak ti gason se gazolin, dife! Ebyen dakò konpè, m pap twò rete non pase kote w ye la m pral pran ti bourik, ti mal bourik sa m mete nan jaden. Oh, e bouk sa pou w ye? Gade yon gwosè bouk non. Ki bourik sa? Pou tanyen wi. Mwen menm? Kounye a pou Dada li pral rete lòt semèn. Ki Dada li te? M pa di w m pa m pa konn moute bouk se machin m konn moute dò m pap moute bouk. Kounye a la pou tèt on bouk pou m vann Dada dò. Ou genlè fou. E lè nou pral nan maryaj. Mwen menm machin m ap moute m pa konn moute bourik mwen menm. Mandan, ou janm wè on bourik pran fuit? Poko dò, nan ki tan ou te pran m? E pa nan ri bourik ou te pran m non mwen nan ri machin ou te pran m wi. Mandan, ou janm wè on bourik an pàn gaz? M pa bezwen konnen Dada pap moute bourik ni mwen ni ou. Genlè ou k ap moute bourik la, ou sèl ou. Antouka, sou bourik la nou prale. Mwen menm m pap moute bourik la non. Mwen menm, pou tèt on bourik pou m vann Dada, Dada pa pale m nan bourik la non. Oh, oh, mande moute padon. Pa moute bourik la non. Mwen menm m pap. Mesye gad kote m bon sou tonton mesye. Adye m bon sou li. Mwen anfòm wi. Anfòm? Anfòm. Talè m ankò chache. Kòman w ye menm bebe? Chita non. Anfòm. Mèsi. Kòman tout bagay ye menm? Tout bagay byen wi, sa fè w gen kontan konsa? Kè w pa kontan tou, ou fè kòmsi papa m pa t vin la. Oh, se pa granmoun nan wi. Sa w panse? Oh, mwen sanble avè w anpil. Tèt kole, yon ras ki konsa menm. Eh. Sèl bagay, pa sèl mwen k ap vin bò isi a tout tan non. Fè fon ti kout al lakay mwen. Kòman w wè papa w te pale avè w? Tout bagay oke? Tout bagay oke, sèlman ou konnen mòde a k ap bay ti. Oke. Wi, pa dakò menm, li pa pran koulè menm. Tèt chaje. M pa okipe l dayè papa m dakò. Bon bagay oke. Men kote yo? M ap fèk al nan jaden an. M pa vle pou yo di lè yo pa la m vin bò isi a, e sa k fè mwen pwopoze pa pou yo oke. Ebyen e sa menm wi, si papa manman m pa t vin la, pa konn manman m pa dakò. Bon m ap fin alèz ak manmi sa, men fè kòmsi e ton bèk ap koze avè m lè m te vin avè w. M pa okipe l. M te ka wè l te fè pi mal pase m. Ou fè mal? M pa fè mal non. Ah, m panse se yon mal ou fè, paske ou renmen avè m. M te kontan wè w anpil wi. Mwen renmen w osi wi. Ou va mete m nan wout? Ah, m ap fè yon ti mete w nan wout. Misye vini Nèspèy, Nèspèy vin la lap mande pou wi pa mwen misye debake sou mwen m sezi papa. Oh. Jan m wè misye rive a, andeyò genlè kraze misye, misye pa grandi anyen, ti rad tache kou mayo dekòlte, ou konn jan nou ye la, nan baz nou, jan nou ye nou poste, m sezi wè Nèspèy m gintan fè misye fè jan pou l. Bon m te pase kot Nèspèy menn. Ah men misye ap kriye menn, misye fennen tankou yon mang wi menn, nan solèy menn. Sa w di m la, kote pase Nèspèy konsa? Donk konsa k pase menn, tonton misye te mete l deyò. Pandan tonton an mete deyò kounye a. Misye te di m sa men bon m kòmanse ranje koze misye men sa k fè m pa ka fè misye vin lakay la paske ou konnen moun yo gen yon jan yo fonksyone, mwen m ap swiv kòman misye ap viv. Donk misye gen yon ti dam pitit ton Dò, misye tèlman renmen ti dam nan menn. Ton Dò? Wi. Anben respè li pa jwe. Misye pa gen paran menn. Kounye a, lè m wè misye gen pwoblèm, ou konnen tout pwoblèm gen solisyon. La menm m bay misye yon konsèy. Wi. M di misye bon. Abiye tankou granmoun. Misye gentan gen ti bab yo. Mezanmi, mezanmi. M ap di misye blanchi ti bab yo. Piga ou met misye cho non. Misye tèlman kontan, misye ban m akolad. Kounye a m di misye pou l ban m repons. M pa konnen si ton Dò p ap kenbe misye. Misye konn twò bèt, ton Dò trèt. Si ton Dò kenbe misye, bon, ton Dò fin avèk misye. Gade misye, gade pwoblèm, gade pwoblèm. Gade misye, se, ah, ou wè m vini tou nèf. M renmen sa papa. Kounye a mwen wè ou abiye menm jan ak kouzen w. Se misye. Bonjou. Wi. Nou mande nou pa mande pou mwen. Ou fin bay bon konsèy, ou pa menm la. Kòman misye fre mesye? Èske ou bon? M tèlman bon, m rebon ankò. M parèt, pandan m parèt konsa epi sèlman an granmoun m ap tranble epi m kwaze pye m konsa baw. Ti wè mwen dòk ap gade m sot atè wi. Bonjou. Ou pete ye ton Dò wi. Ton Dò kontan. Konsa, on granmoun ki pa jwe nan kanton an wi. Ton Dò tèlman wè m se on granmoun li di m sanble avèk Nèspè anpil. E li di konsa, Mandò pa gen ti kafe la? Bondye ki te ba w non oubyen? Ou chanse anpil wi papa. Yeah, ou konnen, konsa ba yo di. Ou konnen solèy la kòmanse wo. Bon, ok, enteresan anpil. Enben, mwen m plis enteresan. Lè m fini m pran ti mal bourik mwen, m pase pye m epi m gaz m ap prale. M tou retire vye chapo a depi nan wouch. Wè, m ba w respè anpil menn. Depase ban nou nouvèl la. Sa kot Tonton fè m? O wi, jenn gason kounye a, se yon kesyon de kraze souse lagatèt. Kòmsi se kann. Kòmsi se kann. Mesye, m pa prese. N ap gentan fè djòlè, tande. Paske imedyatman la, se lakay la m prale pou si Dada ta vin kote m. Si toutfwa li pa vini, m ap vini. Gade, kòman Tonton fè? Souse lagatèt. Bon dò, pitit. Pou lage Dada chèche gwo gason sa m wè nan lari a, pitit. Kòman w konprann bagay sa la, pitit? Ti Dada sa m wè la. Mandan, se pa sa. Dayè, m pa vle pou Dada al nan lari a pou l al fè frekantasyon, pou l al fè dyalòg nan lari a. Dayè, se isi a salon lakay mwen mwen ye, donk mwen vle pou Dada vini la. Donk, piske Tonyen gentan pale ansanm avè m, kounya Dada gen aksè pou l pale avèk ti jennonm nan nan salon an, Mandan. Antouka, Dò, mwen menm pa nan bagay konsa. Kòm se priye n ap priye, mwen kwè ke Bondye ap voye yon moun vin ede nou nan konba sa m ye la, Dò. M pa vle pou nou sere timoun yo, an nou bay timoun yo libète yo. Men Dò, yo pa t ap travay, ki libète sa, Dò? Se timoun lekòl nou genyen wi, Dò. An nou mete yo alèz, Mandan. Non, m pa dakò, Dò. Dada, ou konn sa k pase, pitit? Piga okipe Dò ki di w pou mennen gason andedan kay la. Paske se timoun ou ye, si w ale nan gason anvan lè, w ap vin ansent ou ka menm arive mouri. Ou tande Dada? Wi. Pandansetan, anvan m rele vwazin Doun pitit pou mande yon konsèy, ay gade si w wè Dò ap dòmi andedan. M ap pa mize non. Non. Ni pe gò reveye. Pase granmoun sa vire tounen fò Dada renmen. Fò Dada mennen malèg andedan kay la. L ap dòmi, manmi. L ap dòmi? Wi. Ban m rele vwazin Doun. Talè, Dada. Vwazin Doun ey! Oh, vwazin vin pa la, pitit. Oh, bonswa. Oh, vwazin. Chita, vwazin. Kòman ye lafwa? Mwen byen, vwazin. Kòman ye, pitit? Sa k pase w menm, vwazin, ki fè w rele m la, vwazin? Pitit, m pa rele w pou de twa bagay. Kisa? M rele w, se pou ti pitit sa m genyen, ti zokrit sa. Papa l vle foudre anba mal nèg nan lari a. Kisa? Vye timoun piti sa? Ey, kòman dat? Ey, sa gen ap. Ey, Oh, m di Dò m pa dakò pase. Mesye sa genlè anraje. Vye timoun piti sa pral lage nan renmen kounya la. Dò lage epi chèche mal nèg mwen m di Dò m pa dakò. E kisa w di mesye sa piti? Dò fè m konnen de je l prèske fèmen pitit. Fò y gon dezyèm mwen m mande si m pa ka ba w twazyèm pitit. Kòman de je l prèske fèmen an? Ay gade si wè Dò ap reveye pitit. Mwen se sa m ap di w vwazin, pa dakò y renmen menm. Pit la twò piti, s on bebe w timoun ye, pa dakò y renmen, se lekòl ou mete l, se pou l rete lekòl, pou l tèmine klas li, pou l al nan inivèsite, aprè. Lè l ap travay la renmen. Papi reveye wi manmi. Oh papi reveye, ebyen vwazin di nou konnen Dò jalou pitit. Li pa vle m mennen moun andedan kay la, banm kondi vwazin. Antouka vwazin mèsi anpil pou konsèy la vwazin. Ou tande vwazin mwen, mèsi. Ebyen n ap wè vwazin. Dakò vwazin mwen. Ou tande Dada? Wi m tande manmi. Vwazin nan ba w bon konsèy piga w renmen. Ou tande menm lè Dò di w renmen piga w renmen. Pou di non. Ou tande sa m di w la? Wi. Ebyen w ap fè sa Dada. Mèsi cheri, m fè ti mo pou ou. Dakò cheri. Ebyen ann ale Dada. Wi manmi. Kote nou? Pa gen moun sit? Wi, kiyès sa? Donlezye! Oh, Dada! Eh, Dada! Dada! Men mwen wi pa. Vini pran ouvè baryè a non. M tande yon moun nan pòt la. Ah ok. Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman w rete konsa Dò? Konnen. Oh, kazèk la wi. Kazèk. Nèg ap frape. Kòman ye doyen? Oh. Hola. Gwo koze. Bon, Fè mwen bagay pou chita. N ap lite. Ban non fè la ou non. Ah. Men chèz, chita. Pran chèz non, pran chèz. Nèg ap gade. Bon, ou konnen. Tèt chaje. Ban m nouvèl la wi. N ap pyange dan. N ap pyange? N ap pyange. Hey! Lè dan lè lo. N ap pyange wi. Ah, move vi nèt Dò. Men w ap mennen Dò. Kòman menm kazèk la? Ah! Ou pa konn si m kandida? Ah, ou kandida? Wi. Ah. M konnen e se kle w konnen. Ou konn peyi isit depi w gen lajan w ka kandida. Eh oh Letènèl oh, gad on peyi non, timoun yo k ap etidye a oh. Bon m konnen ou e sèlman se kle w konnen. Enben w konnen Dò depi w gen lajan w ka tout bagay nan peyi sa, nan peyi isit. Non, nan kisa w prale? Ah, kazèk pi rèd. Kazèk pi rèd? Wi. Ebyen piti pa gen pwoblèm nou tout nan kay la ap vote paske w te bay bon sèvis nan kanton an. Wi. Dada poko gen laj. N ap agrandi sou laj Dada Dò. Oh, kazèk la twò bon. Letènèl oh! Nan peyi nan. Dò, fò priyè kite kantye. Yo di m w ap regle bagay ki bon nan kanton an wi. Avan tout bagay, ou pa gen kèk ti dlo la? Oh, ti dlo, kazèk la, m ap vini, m ay dèyè pou ou. Kòman mwen dò wè plèt? Dò, w ap avanse, Dò. M redi anpil, m pote chay sou tèt pou m fè manda w gwo. Men ti dlo a wi kazèk la. Ok, ok, gode a gwo. Wi. Men, ou pa bon ti dlo, Dò? Bon, ou mèt bwè, m gentan sot bwè talè. Bon, bon, bon kou, Dò. E ou pè? Ou pa bon kou, Manda? La ou mèt bwè pa, ou mèt bwè. Manda bon kou, bon kou. Bon, aprè m a bwè, ban m kenbe rès la. Ah, w ap regle gwo bagay nan kanton an wi, Dò. Yo di m ou fiyanse. Non, m pa fiyanse non. Sa ye? Bon, ou konnen moun yo pale anpil. Mwen wè li nesesè, si m gen pitit an mwen, m pa vle pou l fè rankont nan lari. Donk, m gen Dada, m rele Dada, m di Dada kèlkilanswa moun ki ta pale ansanm avè l, mennen isi a ban mwen. Ah, Dò fiyansay ye Dò, ah. Bon se moun legliz ye Dò pa bay manti. Ou konnen kretyen konn nan bay manti? Se pou di wi ou fè sa epi al oh. Se pa manti, m pale verite. E lè m fin di Dada sa, bon li jwenn yon moun, bon li mennen li ban mwen. Non sèlman Dada mennen moun nan ban mwen, e m pale ansanm avèk misye, m esplike misye kèk bagay, m di misye, m p ap pale ansanm avè w a de, si w bezwen Dada, mennen paran w, manman w sounen papa w. A, misye tèlman enterese, bon, li mennen papa l. Lè m ap gade misye, bon, m wè papa misye, menm ti pa fouten ak misye. Bon, m di oke, bon, m di papa misye, li mèt bay misye aksè pou li vini nan salon m pou yo fè ti pale. Monchè Dò, antanke de notab katye a, m pa kapab di w sa. Monchè, m vin di nou yon bagay la, piga nou di e mwen k di sa non. Oh, non kazèk la, M ye pa tripotay m vin ba w la. Ti bagay la soti konnen Dò konnen granmoun sa renmen pale. E nou kat ki la, Bondye pa nèg ki tripòt. Nou kat ki la, oke Dò. Nou mèt pale kazèk la. Bon, ou mèt pale, bon. Malgre gon epidemi e pale anpil ki Non, Dò, oh. Kòman epidemi? Kite mesye a pale non, Dò. Nan, nan koute, nan koute. E pa de kazèk la, non. Dò. Ou, èske ou konnen ti jennonm nan se nivan m ye? Nivan w? Wi. M pa konn sa, non. Papa ti nonm nan mouri depi 87. Manman l mouri an 97, wi. Men sa m t ap pale a. Bon, pou di e tripotay ou vin pote ka. Oh! Mwen pou vin bay tripotay la, Dò. Dò, Dò, ou konnen Dò, nou sot nan jaden an, Dò cho. E sa k fè Dò ap depale a? Kòman kadyak la ka bay manti, Dò? On moun ka poze kandida pou l ap bay manti, Dò? Bon, m pa kwè nan sa. Kòman ou pa kwè a? Eben, Dò, m wè w byen fè, e mwen menm ki vin ba w manti, Dò. Ou frekan anpil, Dò. Mwen menm m deplase kite kay m pou m vin ba w yon bagay ou di sa. Bon, man Dò, m ale. Ou konn sèl sa m ap di w? Fè jennonm nan mennen papa ake tout manman li menm la, w ap wè se manti m ap bay. M pa gen dwa fouye pye m ka ankò tande. Non, oh! Ann ale, non, non. Pa miche manke fouye manchèt la nan dyòl la wi. Si w pa gentan kenbe kazèk la la, li t ap fouye kolin nan tèt mwen wi. Kounya la wè se ou ki gen tansyon an. Lè m t ap di w konsa ti jenn nèg la pa gen parèy wi li pa vin sou bay serye sa w te di m? Ou te di mwen ki gen tansyon pa vre? Ou kwè Nèstè ta fè sa? Ebyen sa kazèk la di a Dò, n ap eseye fè l pou nou konnen èske se verite. Ok, m ap tann Nèstè. N ap tann li vini? Men on sèl bagay, mete w cool. Pa kite tansyon monte w pou w mal reyaji ansanm avè m. Men m pa renmen nèg la Dò, sa pou m fè? Dayè ou mèt poze, mwen menm Dò, m ap regle sa. Ebyen pa gen pwoblèm Dò. N ap tann li vin lakay la Dò. M ap tann misye vini, m pa kwè misye ta vin lakay m pou fè gwosè travay sa. Ebyen pa gen pwoblèm Dò, n ap tann nèg la vini. Ebyen ok. Dakò. Tann li vini. Tann misye vini. Se sa ke ki rezilta sa ke m jwenn. Antouka ou poko bezwen, ou pa bezwen plenyen Dò, antouka sa menm m ap tann, m ap tann lè nèg la vin la. Pou jan m te fè Nèstè konfyans. Oh Dò. Pa nèg sa pa fòme vin anndan kay sa kò ton Dò. Bon, bon konnen misye gen libète. Ki libète anndan kay m nan Dò, non. Nèstè. Wi. Ou wè aprè de jodi a mennen papa w. Oh papi pa la non. Ebyen ou konn sak pase, mwen vle pou akonpanye papa w paske m bezwen papa w. Li pa la non. Ebyen kèlkinanswa kote l ye a, mwen vle pou mennen papa w. Ok. Ou tande Nèsèy? Wi. Chita cheri, chita, chita. Tansyon m kòmanse monte. Chita cheri. Dò. Ou pa wè kòman jenn nèg la rele? Nèsèy. Nèsèy? Ou pa wè lè w di konsa li mennen paran l andedan kay la, ou pa wè kòman li sezi. Mwen yon ti jan sezi. Li pa t panse si w t ap mande pou li mennen paran l nan kay la. Misye vini, pi fè tentennaj sa. Dò pa bezwen kriye paske m te konn toujou pale ansanm avè w. Ou yo mwen di pou vini nan. Cheri ou pa bezwen kriye paske tansyon pa mal monte cheri. Ann ale. Ou yo mwen di. Ou yo mwen di anpil pou pitit an wi. Ann ale cheri. Pou vakabon vini. Pou fè tentennaj sa nan kay la. Lè l vin ak paran l Dò, ann ale cheri. Wè. Kote Dada? Dada andedan. Dada! Men mwen. Jan m wè misye parèt la, sanble misye. Sanble misye degize. Degize, degize dan? M pral gade byen pou nou pran misye, pou nou makonnen misye. Ebyen Dò, kounye a ou wè m te gen rezon Dò. Manmi te gen rezon wi. Ok, men sa n ap fè. Ou pral bare anwo, mwen menm m ap bare anba. E Dada, sa l ap fè Dò? N ap rete sou kote. Lè n kenbe misye pou nou pran baton pou nou kraze misye. Pa gen pwoblèm. Men fèmen pòt la papi. Ok. Devan Dò, devan, devan. N ap vini. Ah, manmi. Ann ale Dada. Wè sa m t ap di w la? Dò kouto w mennen men nèg kounya la men nèg la pa vini. Ann ale Dada. Se pa manti non. Se baton an dèyè do Dada. Ay fèmen baryè a. Bon konpè w ale ou pa janm tounen konpè. Nou t ap fè ti preparasyon. Ok ok kòman bagay yo ye menm konpè? Yo la wi. Yo la? Ok. Gade kòman ou sanble avèk pitit a ou anpil wi. Bon ou konnen se yon sèl ras la nou ye, menm gran papa m toujou di m sanble avè l anpil. Ala pitit sanble papa l. Ou konnen se yon ras. Ou wè lè m konn ap bat Dada. E la m mete baton an wi. Men konpè piga w tchwe ti pitit la non. Lala lala. Se pou Nèsfèy ye, ou pa ka tchwe l non. Yeah. Sa e pa Nèsfèy? Bali. Nou pa kenbe l? Oh, cheri, wap wap fè nèg la fè mete men nou pa kouvide Dada. Nou pa kenbe l? Ann ale Dò. Nou pa kenbe l? Ann ale Dò, ann ale. N ap pare pou li. Men sa m t ap di a, ou pa t vle Kòman nou fè pa gentan kenbe l la? Menm nou ba l rès baton tou Dò. Nou ale.